Ouvri baryè sa k ap fèt? Chak ane, kòmanse premye jen pou rive 30 novanm, se sezon siklòn. Ane sa a pa diferan. NOAA, ki se National Oceanic Atmospheric Administration, fè konnen ane sa a gen yon posibilite pou nou genyen antre 20 a 21 siklòn ki ka frape nou. Ou menm ki ap viv nan eta Florid la osinon nan Karayib la, kisa w dwe fè pou pwoteje tèt pa w? Nan videyo sa a, se sa nou pral moutre w, se sa nou pral pale, se sa nou pral diskite. Nou konnen kòm dabitid, moun ki ap viv nan sid Etazini, osinon nan Karayib la, nou abitye avèk siklòn. Men gen de bagay ou dwe fè pou pwoteje lavi w, pou pwoteje vi fanmi w, pou pwoteje kay lakay ou. Sa ki pi enpòtan an, se preparasyon. Preparasyon nan sans si gen de bagay ou ta sipoze genyen lakay ou. Moun ki se pwofesyonèl nan domèn sa a, fè n konnen, a on minimòm, ou ta sipoze genyen 7 jou de rezèv pou manje, pou dlo, batri, pou ka siviv an ka ke ou tonbe viktim on dezas natirèl. Lis sa ke w ap gade sou ekran an, li ba w kisa w ta sipoze genyen lakay ou a yon minimòm. Pa egzanp, w ap gade la, omwen fòk ou ta genyen 2 semèn rezèv pou medikaman ke w itilize. Espesyalman si nou gen ti granmoun ki ap pran medikaman, ou bezwen 2 semèn rezèv pou medikaman yo itilize. Se menm jan avèk manje, se menm jan avèk dlo. Ou bezwen yon galon, ok, yon galon dlo pou chak moun. So sa vle di ke si ou ta sipoze gen yon rezèv pou 7 jou, ou bezwen yon galon dlo pou chak moun, sa depan de konbyen moun ki lakay ou, ou menm wa fè matematik la pou konnen kisa w ap bezwen. Si w se yon moun tou ki genyen bèt lakay ou, pa egzanp, chyen osinon chat, ou responsab tou pou w genyen rezèv manje pou bèt sa yo tou. Yon lòt bagay ki enpòtan, w ap viv yon kote, ou sipoze konnen wout pou evakyasyon yo. Nan chak vil, nan chak eta, nan chak county, yo genyen de wout ke yo rezève pou evakyasyon sèlman. Ou menm ou gon responsablite pou konn ki wout sa yo nan county kote ke w ap viv la, an ka ke si w genyen pou evakye lakay ou. Pa bliye, papye ki enpòtan yo, pa egzanp, ak de nesans, sosyal ou, paspò ou, yo ta sipoze nan yon bagay plastik epi anndan yon safe, yon safe ke w ka transpòte ansanm avè w si w oblije kite lakay ou pou al yon lòt kote. Papye sa yo enpòtan, ou pa ka kite yo dèyè. Nan chak vil, nan chak county, w ap jwenn de kote ke yo dezinye antanke abri, osinon antanke shelter, kote ke ou menm, si w pou evakye, ou ka al ladan yo pou rete pandan ke siklòn nan ap pase. Ou gon responsablite pou tèt pa w pou konnen nan vil, nan county kote w ap viv la, ki kote, ki building ke yo dezinye antanke shelter. Le pli souvan, building sa yo se sinon lekòl, osinon otèl ke yo pran pou yo fè sa. On lòt ti bagay ou dwe konnen, si w se yon moun ki ap viv nan Florid la, ane sa a, kòmanse 26 out pou rive 8 septanm, materyèl ke w bezwen pou pwoteje tèt ou osinon pou prepare tèt ou pou siklòn nan, gouvènman Florida a di w ke w ka achte materyèl sa yo san ke ou pa peye taks. Nou mete l sou ekran an pou ou, pou w ka wè ki jan de materyèl yo ye. Sonje ke lavi w pi enpòtan ke byen materyèl. Se pou w pran anpil prekosyon pou w pwoteje tèt ou. Non pa m se Johnny E. e w ap gade Ouvri Baryè. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou, e si w gen plis kesyon, ou ka kontakte nou sou ouvribaryè@gmail.com e n ap fè anpil efò pou n reponn kesyon w yo. Mèsi pase w la. Pa ale non! Gade lòt videyo sa la. Li ka ede w. One love.